pwofite paske petèt m pa t ap janm vin la. Petèt gen lòt moun ki pa t ap janm vini la. Mwen vini, mwen sèlman pote yon kotizasyon mwen menm, pèsonèlman de 50 sak siman ke m bay li ak komite a. E fò nou rechita pou nou pote yon pwojè nan agrikòl. Pwojè agrikòl la pou gen enjenyè agrikòl, pou genyen agwonòm, pou gen sosyològ, pou gen ekonomis, pou gen kontab, pou moun vin envesti lajan yo nan yon pwojè agrikòl. Mwen menm mwen kwè ke se premye etap la m fè l, dezyèm etap la m ap fè l. Men m tou pwofite okazyon pou m di la Dominikani, Dominikani se yon esklav an esklavaj menm jan ansanm avè m. Etazini Damerik ki kenbe peyi sa nan dominasyon an, oubyen pa gen mistik menm ankò, oubyen pa gen Jezi ditou, oubyen pa gen manman Mari, pa gen Ogou Feray, pa gen Danbala, pa gen. Men depi yo egziste, ap gen fòs dlo, fòs van, fòs dife, y ap toujou egziste, ebyen li klè, n ap fout dife nan mouda Etazini Damerik nan jou k ap vini yo. Fò n tande USAID boule. Pa ki mwayen n ap fè sa? Ah! Ebyen men mwayen an. Mwayen an, se evokasyon. N ap fout dife, n ap mete dlo sou Dominiken. Wi, li klè. E pou nou klèman konprann sa, fòs mistik yo, yo bèl e byen la. Yo te avèk Desalin, yo te avèk tout fondatè endepandans yo, yo te la. Ebyen yo menm y ap kontinye goumen. Rivyè sa a se depa ke li ye. Depa, n ap kontinye goumen pou liberasyon. Paske pwoblèm pa nou pa de non. Li pa yon pwoblèm kanal non peyi a genyen. Kanal la ladan l tou. Li pa yon pwoblèm edikasyon sèlman non. Edikasyon la. Nou gen yon pwoblèm de endepandans nou, nou pa genyen. Etazini pran nou kòm esklav. N ap fout boule Etazini Damerik. N ap fout boule. An nou di dife sou Etazini. Dife! Wi, paske sa se pawòl ke li ye, pawòl ke li ye, pawòl la rive kote. Ou pa panse nèg yo ka chèche w, yo arete w aprè deklarasyon sa yo? Oh, bon dat m ap mande dife, mwen fout dife Kanada, dife wè k ap fèt Kanada, se dife Granmèt la mete sou yo. Li fout an Frans, li an Tenerife an Almay, dlo rantre an Itali. Tout peyi enperyalis yo, y ap di sa rele efè de sè, y ap di rechofman klimatik, e pa sa l ye. Se yon efè mistik Ayisyen ap lage pou libere tèt yo. Etazini Damerik p ap janm an pè. N ap fout dife, mete dlo, mete van sou yo, kraze bounda yo jiskaske Ayiti libere. E konprann, y ap goumen antre yo chak jou. Donk, Dominiken gen pou yo kòmanse rale bal, youn ap tire lòt. E pou Ayiti ale nan devlopman l, pou l ale nan siksè l. Mwen, se sa m kwè. E sou pawòl sa a ki fè ke 2 zè di maten, m ap parèt dondon, m tande yo di konn gen vakabon, nèg konn ap fouye nèg. Ki moun yo ka fouye a? Mwen Jacquelin, Exantus, yo k pou pè? Jamè! Pa gen kaka konsa. Sa se slogan. Pa gen kaka. Repete avè m. Pa gen kaka konsa. Wi, pa gen kaka konsa paske n ap libere peyi nou. Mesaj ou pou sòlda dominiken yo? Sòlda dominiken yo, anben, li klè. Yo genlè panse chak nèg BSAP yo la e pitit Desalin.